Bonjou, bonswa fanatik. Kòman nou ye? Sa pral depann a lè ke nou pral gade videyo a. Si te apremidi, bonswa, si te le maten tou, bonjou. Jodi a m vin fè ti pale avè nou konsènan de sa k ap pase nan Repiblik Dominiken. M aprann ke chèf imigrasyon yo ba moun yo yon ti tan pou yo pase fèt anbe a fanmi yo, ay sou pakè, ay fè ti vire. Men an janvye bagay la ap vin pi rèd, bagay la ap pi di. Mezanmi bon. Nan peyi, nan tout peyi se sèl Sendomeng ki nan nivo sa. Yo pa konn lè fèt, yo pa konn dat fèt, yo pa konn dat wikenn, yo pa konn jou. E gon lòt ki di nan dwa leta vle di konsa ke tout tan li pa 8 è di maten pa gen dwa gen depòtasyon. Depi l fè 6 è apremidi pou 5 è, 5 è apremidi pou 6 è, pa gen dwa gen depòtasyon. Isit depi a 4 è di maten, kote nèg la ye a, se veye kò w. Li tout minwi, leswa, lè apremidi, se veye kò w, paske nèg yo danje. Mezanmi, nou pa konn sa pou nou fè ankò, paske sitiyasyon an di, sitiyasyon an vrèman rèd pou nou. Bon, m ap mande, e sa k fè nou p ap janm ka jwenn yon solisyon, paske se Leta ayisyen ki pa konn dwa yo, ki pa ap travay vrèman. Se pa travay yo pa ta travay tou non la, a vrè di. Men depi gon prezidan ki vini ki ta deside fè yon bagay, e lòt nèg ki akote yo pa asèpte, se menm yo menm k ap fè konplomis kòmsi pou yo jere sa y ap jere a pou yo ka retire vi prezidan. Avèk kriz sa a nou pran la nan peyi a, jiskensi poko ka gen yon antant, poko ka gen yon prezidan k monte, e se sa k fè prezidan isit la deside pou l voye nou tout ale pou sa yo wè k ap pase nan peyi nou, pou sa yo wè k ap pase sou entènèt la. Bon, mezanmi, sa m ap mande Leta ayisyen, ann met tèt nou ansanm, ann pran desizyon. Peyi Dayiti se pa travay, se pa travay ki pa ta genyen, men se Leta k pa genyen. Leta yo plis konn nan kòmsi kase kès Leta, foure nan pòch yo. Chak moun ki monte kase kès Leta, foure nan pòch yo. Mezanmi, an nou di yon mo pou peyizan yo k ap mal viv la. Gen anpil moun ki grangou an Ayiti. Gen moun k ap dòmi sou plas. Gen moun ki gen pwòp kay li yo pa ta ka dòmi ladan l. Bon, sa se yon peche li ye. An nou mete yon antant, pran yon desizyon pou nou di men sa k deside fèt. Depi nou mete yon antant, ap gen bagay k ap fèt. Gade, dènyèman, nou vle fè yon ti revòlte de kriz k ap pase nan isit, de trètman y ap bay Ayisyen, chak imigran ayisyen ki nan peyi Sendomeng. Nou te deside fèmen dwàn. Gade kijan bagay yo te kòmanse ap byen mache. Men nou tèlman grangou nou pa ka sipòte sitiyasyon an. Nou gitan ouvè dwàn nan ankò. E nan yon ti tan nou t ap gade, depi nou pa t deside ouvè pòtal la rapid, tout bagay t ap nike. Mezanmi, Leta ayisyen fò n travay. Nou travay di wi, men se pou nou ranbouse kòb nou, voye pitit nou pati, epi nou menm rete Ayiti pran kòb, epi pèp la menm ap mouri anba grangou, ap mouri anba imilyasyon, pa ka dòmi lakay yo, depi yo soti yo oblije ap veye anwo, y ap veye anba, e pandansetan w nan peyi w. On moun k ap viv nan Repiblik Dominiken, k ap viv nan yon lòt peyi, ou ta sipoze ap veye imigrasyon, ap veye vòlè tou lè w nan lari. Men isit, apa ke Dominik e vòlè oswa imigrasyon, ou te ka mache, ou ka mache nenpòt lè l ye, ou pa gen anyen k ap rive w. Mezanmi, pran tèt nou, ann fè yon, ann di yon mo pou peyi a. Peyi a pa ka sipòte ankò. Kòm m aprann ke tout bandi yo deside mete tèt yo ansanm pou nou wè sa, pou yo wè si te ka gen yon antant nan peyi a. Se sa tout moun ap chache. Fanatik mwen yo, m ap remèsye nou pou sa nou fè pou mwen, pou jan bèl travay sa n ap fè anba chanèl la, mwen felisite nou, anpil love pou nou. A chak moun k ap vin anba. chanèl sa. E pa bliye abòne epi kòmante. Kite yon grenn like. Pa bliye kite opinyon w. Si w renmen travay la, kontinye pataje avèk yon lòt zanmi, fanmi tou. Se sa m t ap di nou. Tchaw tchaw.